Si ou vle tou, ou kapab itilize li nan kou tou sa, pou kou w kapab gen menm koulè ansanm avèk vizaj ou. Mwen pral kite l pou 15 minit, lè l sèch, m ap rense l avèk yon ti dlo tyèd. Bonswa tout moun, byenvini ankò sou chanèl Lili's Cuisine. M ap di mèsi deja a tout moun ki abòne avèk chanèl la, e ou menm ki poko fè sa, pa bliye pou abòne avèk chanèl la epi peze ti klòch la pou kapab jwenn notifikasyon lè ke mwen poste sou chanèl la. Videyo jodi a se kisa li ye? Se yon fasyal ke mwen fè avèk poud curcuma epi tomat ke mwen, avèk ji tomat ke mwen itilize 2 fwa pa semèn pou ede eklèsi vizaj mwen, retire tach, bouton. Konsa tou si ou pa gen bouton, ou gen dwa jis itilize l jis pou ede vizaj ou bèl, jis pou ede eklèsi po natirèl. Epi si anba zye w nwa, ou kapab itilize li pou ede eklèsi anba zye w. Se yon poud ki natirèl ki soti an End ke li ye. Kòm ou kapab wè vizaj mwen la, pa gen okenn mekòp ladan li. M pa gen anyen ladan li, so. Ok, w ap itilize yon ti bòl konsa, epi yon tomat ke mwen pral koupe pou m ka pran ji a ladan, epi poud curcuma, mwen mete li nan yon bokal konsa pou l kapab konsève pou plis tan, paske lè m t achte l, m te order li sou Amazon, li te vini nan yon plastik, so mwen chanje li, mwen mete l nan sa pou l kapab rete pou plis tan. Pran 2 kiyè tomat ke mwen pral melanje ansanm avèk poud curcuma. Ok, kounye a, m ap pran ti kiyè piti konsa, 2 kiyè ji tomat la ladan, epi m pral mikse li ansanm, si toutfwa ke l ta bezwen, m ap mete ankò. Ok, m ap mikse li ansanm avèk li. Ok. Konsa tou, si w vle, kòm m te di deja, ou kapab ajoute yon ti kiyè lèt ladan tou. Ok. Pou aplike l nan vizaj ou, w ap bezwen ti bòl, I mean, yon ti bwòs konsa. La. M pral ajoute l nan vizaj la. Konsa isi. Pi m ap kite l pou 15 minit. Apre pou m lave l. Mwen menm mwen fè li 2 fwa pa semèn. Ou menm si ou vle, ou kapab itilize l otan 3 fwa pa semèn tou. Si ou vle. Ok. Si ou vle tou, ou kapab itilize li nan kou tou sa, pou kou w kapab gen menm koulè ansanm avèk vizaj ou. Mwen pral kite l pou 15 minit, lè l sèch, m ap rense l avèk yon ti dlo tyèd. Guys, apre mwen fin rense vizaj la, se konsa l parèt. Trè bèl, kòm kapab wè, wè. Vrèman bèl. So, mwen gen lwil kawòt sa ke m te fè, ke mwen pral itilize nan vizaj mwen. Konsa tou, si ou pa gen lwil kawòt la, ou kapab itilize Vaseline, pomad Vaseline, ou pase l anba zye w, k ap ede eklèsi si anba zye w renmen nwa, oubyen tou si w gen tach nan vizaj ou, k ap ede retire tach. Kounye a la, m pral pran ti lwil, mete, epi kounye a, epi mwen pase nan vizaj mwen pou ede retire tach, ede eklèsi po m natirèl. Se te Lili's Cuisine. N ap wè pwochèn fwa nan lòt ti videyo. Kite kòmantè pou di m si te konsa ke ou fè fasyal ou. Mèsi.